Misye di e paspò yo. Paspò pa ilegal. Paske apèn di w ke li gen tè tèl kote, li gen tè tèl kote, kote l ap plante, l ap bagay ladan yo. Se tè nèg la, se chantye l, li ka met paspò l la, li ka met zam li la, li ka met kilòt li la, li ka met slip li la, li ka met madanm li la. Paspò pa ilegal. E odela de tout dout rezonab e pwobab, m di nou, Lanmò 100 jou se manti l ap fè sou APèd pou l ka pran kè nou. Lanmò 100 jou se yon vòlè l ye, Lanmò 100 jou kidnape moun Plato Santral, Lanmò 100 jou ap tiye moun Plato Santral, Lanmò 100 jou ap vyole moun Plato Santral, Lanmò 100 jou ap vòlè bagay machann Plato Santral, Lanmò 100 jou pran kamyon l pou l bwote tout sa k gen Plato Santral, epi Unibank lan bò lakay Lanmò 100 jou a, l ap fonksyone, Sogebank lan ap fonksyone, tout bagay nan zòn Lanmò 100 jou ap fonksyone, malgre, tande jan m sot pase li k ap pale, virgil, malgre m pa voye moun al fè krim, m pa voye moun al kase bank, men se analiz k ap fèt. Paske Lanmò 100 jou, se privacy APèd ke misye boule la. E si gen leta, yo ta sipoze arete Lanmò 100 jou pou sa l fè a. Tande jan m sot pase li k ap pale. Si gen leta, yo ta sipoze arete Lanmò 100 jou pou sa l fè a, ou moute sou pwopriyete prive yon moun. San moun nan pa ba w pou konsantman l. Sa rele w trespassing. An dwa. Paske mwen menm se nan dwa m rete. Sa rele w trespassing e lapèd, APèd, ta sipoze pote plent lajistis pou Lanmò 100 jou. Pou lapolis al chache Lanmò 100 jou paske w pa ka rantre sou tè moun konsa. E se pou rezon sa, Lanmò 100 jou vòlè tout tè Kwadèboukè, Lanmò 100 jou met tout moun Kwadèboukè deyò lakay yo, li pran tout tè moun li fè kay li, li pran tout tè moun li fè pisin li, li pran tout tè moun ke l bare. Paske nou menm ankò nou fout fucking ba l dwa. Tande jan m sot pase li k ap pale. Rich Richned, Université d'Ottawa, 14 ans d'études. Ala bon bagay se lè moun rich gen bon avoka. Mwen se nan dwa m rete. E se pou rezon sa, si yon polis rantre anndan machin ou, san ke w pa ba l pèmisyon, li kanpe w nan lari, lè li rantre nan machin ou konsa, si w pa ba l pèmisyon, l fout ou deyò, l rantre nan machin ou, li jwenn dwòg ladan l, lapolis p ap mete w nan prizon pou sa. Tande jan m sot pase li k ap pale. Paske, pou l rantre nan jaden w, nan machin ou, li bezwen yon manda. Sa se yon vyolasyon ke li ye de vi prive moun nan. Lanmò 100 jou brize vi prive APèd. Si li te gon dout, gon dwòg k ap fèt la, li te gen, se lapolis ke li te sipoze rele. Tande jan m sot pase li k ap pale. Lekòl se bèl bagay. Sa se yon vyolasyon ke li ye, Lanmò 100 jou vyole dwa APèd, Lanmò 100 jou vyole dwa boujwa, Lanmò 100 jou vyole dwa moun wouj, epi tande m, si lapolis ap fè travay li, yo ta sipoze al arete Lanmò 100 jou. Babekyou, misye p ap pase. E mwen ki di w sa, misye p ap pase. Babekyou, misye p ap pase. Paske misye te sipoze kite moun Plato Santral yo tounen lakay li. Babekyou, Lanmò 100 jou p ap pase. E mwen ki di w sa se fini. Mwen tout pèp ap di viv Lanmò 100 jou. Babekyou misye p ap pase e mwen ki di w sa cheri. Babekyou pou tout respè m gen pou ou Lanmò 100 jou p ap pase sou pèp la la konsa. Babekyou pou tout respè m gen pou ou Lanmò 100 jou p ap pase se mwen ki di w li se fini. Lanmò 100 jou p ap pase. E m te di nou sa mesye. Misye di w fè moun wont chen sal, kite moun kontinye wont. Kite madanm mwen kòmanse kontinye ap depanse 300 mil dola sou akawont mwen. Kite m kontinye ap met ti katye nan kou m. Kite m kontinye ap met 30 konbyen mil dola nan yon ti dwèt ki pa itil anyen. Kite m kontinye ap met 1 milyon dola. Kite m kontinye ap met 500 mil dola ameriken. Epi si Gabo la, gad kòmantè Gabo a. Gabo ap di w plis taks. Al gad kòmantè Gabo a pou w wè. Gabo ap di w plis taks. Tande jan m sot ba se li k ap pale. Misye di, ou pa rich vre baz. Bon kòman w fè konn moun ki rich? Ou janm rich nan vi w? Bon nan mizè w ye la, se e mango w ap tann tonbe. Ou pa menm gen fòs pou w tire yon wòch pou w keyi mango a tèlman w nan grangou. Tèlman w nan grangou, tèlman w fèb. Tèlman w nan grangou, tèlman w fèb, ou pa menm gen fòs pou w tire mango a pou w lage mango a atè. Toutan l pa pouri l tonbe pou vè fin manje l, pou l tonbe pou w jwenn rès la pou w tiye yon vè nan vant ou, ou p ap manje byen. Kòman w fè konn moun ki rich? Ou gen moun ki rich ki zanmi w? Ki moun ki rich ki zanmi w? Ki moun ki rich ke w konnen? Ki kote w ale nan lavi w? Ou èske w konn met katye k prèt pou toufe w? Men tèlman l gen kòb la ladann, epi l pran limit li, li di m pa ka tiye milyonè a. Ou konn gen kache nan ti dwèt dwèt ou koute 30 konbyen mil dola ameriken. Ou ki bò, ki kote? Lanmò 100 jou vyole dwa APED. E pa gen moun ou vyole dwa l, lapolis ka arete w. Tande m se mwen k ap pale. Menm lè se dwòg APED t ap vann lòt bò a vre, lapolis p ap ka arete l. Paske lanmò 100 jou sa yo fè yo rele w vyolasyon. Misye vyole dwa APED. Tande jan m sot ba se li k ap pale. Misye vyole dwa APED. Lanmò 100 jou pa lapolis. Enben, se gang k ap atake gang nan ki peyi sa fèt? Misye di gad figi nèg lèd la. E pa se m konnen m lèd ki fè m al lekòl wi papa. Si m te bèl gason tankou Kenay, ou t ap wè se nan rantre nan prizon, sòti nan prizon. Si m te bèl gason tankou Bòs Ben, ou t ap wè se fè masisi, tann Leonel pou Leonel ap prete m machin. M gon Lamborghini k kanpe deyò la k ap Ferrari. Tande m se mwen k ap pale. Ou konprann? Si m te bèl gason tankou DJ Kenay, ou t ap wè se rantre nan prizon, sòti nan prizon. Si w te wè m te bèl gason tankou Kelly, ou t ap wè se fè sispak, fè sispak epi fè fanm ap ranse avè m. Ou wè m konnen se yon nèg lèd m ye, m met milyon nan mouda m epi m al lekòl. Ou konprann? Epi m fon, m pran yon fanm ki bèl, m pran yon fanm ki bèl depi m parèt yon kote pou tout moun di depi w wè nèg lèd sa gon bèl fanm konsa konnen l gen kòb. Paske m renmen richès. Oh, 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 m renmen richès. Misye di tchoul boujwa, bon, e tchoul malere ou ta vle m fè? Kisa malere ka itil mwen? Paske si kòb mwen ap fini la, m rele APED la, m di APED prete m 12 milyon dola, demen l ap voye l ban mwen. Bon, se milyonè a milyonè, l konnen m ap remèt li ba li. Sa lanmò 100 jou ka itil mwen? Lanmò 100 jou se nèg ou fè l konfyans la, ou voye ti kouzen w, malgre w ap gade pou w wè si w ka retire l nan gang, ou ta voye ti kouzen w Kwadèboukè la, l ap kidnape l wi. Paske l di w gang pa gen zanmi, Ayiti, jan Ayiti ye la, pa gen VIP. Tande jan m sot ba, se li k ap pale. Tande jan m sot ba.